Nou di tout moun bonswa, pi gen enfòmasyon nou va genyen pou nou devlope pou aprèmidi a nan jounal sa. Fòk nou di w dat 2 jen sa, se yon dat ki ekstrèmman difisil pou nou. Sa fè egzakteman 15 an depi n te pèdi Sony. E Sony te genyen 52 zan lè li mouri. Jodi a fè 15 an e depi Sony mouri, li te malad, yon maladi sik ki pote Sony ale. E se yon jou ki toujou trè difisil, tout moun konn doulè sa a, e jou ou pèdi yon moun ki chè pou ou, ki difikilte ou genyen pou jou sa a menm lè w ap sonje tout etap yo, e yon doulè n ap pataje ak fanmi Sony, madanm ni Jesi, 2 timoun yo, Stéphane avèk Marco e tout moun ki te renmen Sony. Tribinal federal nan peyi Etazini kondane Rudolph Jaar avi nan sa ki konsène ansasinay Jovenel Moïse pou responsablite l te genyen nan transpòte zam e nan preparasyon ansasinay sa a. E Rudolph Jaar ki gen nasyonalite tou chilyèn, ki se yon trafikan dwòg epi yon kolaboratè ajans ransèyman ameriken yo, se sa jounal ameriken e plizyè medya ameriken rapòte jodi a. Donk se yon premye kondane nan krim ki fèt sou defen prezidan pral gen 2 zan 7 jiyè ki ap vini la. Sitiyasyon an vle retounen nan nòmal li nan komin Kafou, se sa ansyen majistra Yvon Jérôme nan entèvyou fè Radyo Kiskeya konnen. Lapolis ap reprann kontwòl komin nan apre sitiyasyon latwoublay ak vyolans nan dènye jou sa yo kote yon chèf gang, chèf gang Tibwa, Krisla, te atake lapolis. E pou kwè l ye la, aktivite yo ap eseye reprann nan komin Kafou a. Pwa sosyete sivil la te detèminan nan demach pou rekadre sitiyasyon, daprè sa ansyen majistra eksplike, piske te fè yon reyinyon nan meri Kafou a avanyè. Li fè konnen sosyete sivil Kafou a jwe yon wòl pou te debloke sitiyasyon pou yo pa pèdi Kafou. Pou le moman, l fè konnen chèf gang Tibwa a, yo rele Krisla, deklare li pa gen ankenn pwoblèm ak lapolis. Epi konsènan rankont 11, 12, 13 nan Kingston, Jamayik lan, kiyès ki resevwa envitasyon ofisyèl, kiyès ki prale? Si n retire dirijan UNIR nan Clarens Renois ki di nou nan entèvyou li prale, li resevwa envitasyon, jiskaprezan pa gen ankenn konfimasyon. Pa egzanp, genyen agwonòm Jean André Victor ki resevwa envitasyon dirijan MOPOD lan pou l patisipe nan woumble sa. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, dirijan MOPOD la deklare li pa konfime l ap prezan nan peyi Lajamayik. Se pou rezon sa, pou lemoman, li nan diskisyon ak dirijan caricom yo pou yo konnen kisa ki prevwa ak wòl ayisyen yo pral jwe nan evenman sa e ki kontribisyon yo pral pote. Yon lòt pa l denonse deklarasyon ak pozisyon Jean Tolbert Alexis, ki se youn nan bra dwat Ariel Henry, ki te solisite entèvyou sa sou Radyo Kiskeya pou te vin pase yon mesaj. Mesaj la, p ap gen anyen k ap chanje nan stati quo n ap viv jounen jodi a, paske li di p ap gen prezidan pwovizwa ni Ariel Henry p ap bay pouvwa pazavan eleksyon. Li di, li denonse lefèt ke misye vin di randevou Kingston lan se pou pale de eleksyon. Epi James Beltis, òganizasyon Nou Pap Dòmi resevwa envitasyon tou nan men caricom pou patisipe nan rankont sa 11 pou rive 13 jen nan Kingston. Nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya, dirijan òganizasyon sa, Nou Pap Dòmi, deklare pou le moman yo nan konsètasyon ak dirijan caricom yo pou gade ki meyè fason pou yo patisipe nan dyalòg yo, men jiskaprezan yo poko gen ankenn konfimasyon si y ap prezan ou non. Sou pozisyon ansyen prezidan chanm depite a Jean Tolbert Alexis ki anonse pouvwa a e pral konfime pozisyon n se òganize eleksyon e pa gen ranplasman Ariel Henry ni yon prezidan pwovizwa, dirijan Nou Pap Dòmi an estime gouvènman de facto a pase 2 lane l ap pwomèt eleksyon san l pa poze ankenn aksyon ki pèmèt moun kapab wè limyè eleksyon sa a, li trè mal plase pou l ap vin pale konsa, pou l ap vin eseye nan yon politik woule m de bò ap vin kenbe jan de langaj sa yo, daprè sa James Beltis deklare nan mikwo nou. Epi li lè pou n pale kilti ak Franck Etienne e ki deplase k vin nan studio nou. Nou konnen Franck te malad men li geri, li prèske fin geri nèt byen ke li toujou gen sekèl kovid lan ki te mete l atè nèt. Ekriven, powèt, dramatij, atis, pent ayisyen Franck Etienne, Sanba Franck Etienne, ap òganize soti mèkredi 7 pou rive samdi 10 jen ki ap vin la, yon retwospektiv zèv li yo nan domèn piktiral, penti, men tou nan domèn literè. Dayè, l gon dènye liv li soti. Sa ap fèt lakay li, l ap genyen pou l ban nou plis presizyon ak detay. Li envite piblik la pwofite pou yo vin achte zèv li, sa k potko genyen. E Franck Etienne fè konnen tout aktivite sa yo l ap òganize se pou pèmèt li jwenn mwayen pou l viv, paske li raple laj li gen 87 an, li nan yon peryòd difisil. E kisa k ap pase nan CAS lan depi madan Toto fèmen nan prizon pou koripsyon? Epi gon desizyon lopital jeneral pran sou sektè sante a, direktè lopital La Délivrance, doktè Renand Armstrong Charlot, ap reponn nou, li estime se yon bon desizyon MSPP pran pou bay yon dat limit jis nan ane 2024 janvye pou tout medsen ak pwofesyonèl lasante nan peyi a genyen yon nouvo modèl pèmi pou yo egzèse, ki rele lisans fonksyonman pwofesyonèl sante. Jisteman, palan de sante, lajistis poze sele nou nan Okay, sou lokal lopital Laplas nan Okay, kote jèn etidyant nan enfimyè sa, Kenya Civil, yo te kouri avè l, ki pa t santi l byen, ki te gen yon pwoblèm ki te trè serye, e te mouri, yo pa t resevwa l pou afè de lajan. E n ap genyen tou pou n pale de kijan sitiyasyon yo ye nan komisarya yo ki transfòme, ki tounen prizon, daprè sa rnddh denonse, move kondisyon moun yo retni yo, ki poko de detni, de prizonye, men tèlman gen moun, e sitiyasyon katastwofik. Envite jounal 4 è a, alò, nou prale nan aktyalite entènasyonal. Nan aktyalite entènasyonal la, Etazini rive retire menas afè plafon ladèt lan ki pase nan palman. Dayè, se te yon jou viktwa yè te ye pou Prezidan Biden, piske repibliken yo ki gen majorite nan Chanm Reprezantan an, yo te vote yon laj majorite an favè tèks lan. Epi, bon, devenn pou li l al tonbe, e nou konnen Trump p ap kite sa pase. Trump pase l nan betiz, Biden, lefèt ke li tonbe yon lòt fwa ankò. Epi, kisa k ap pase konsa nan peyi Senegal, yo te toujou prezante kòm yon modèl demokratik nan zòn lwès kontinan afriken an, se yon kawo total, e apre lajistis kondane yon potansyèl kandida, Ousmane Sonko, e li p ap kapab kandida pou kòmanse nan afè akizasyon vyòl nan yon sal masaj. Pou pi piti gen 9 moun ki mouri apre desizyon sa lajistis pran. Epi lagè Ikrèn e Larisi an, Larisi di l dejwe yon lòt tantativ Ikrèn avèk dwòn ki t ap antre nan teritwa l. Se yon batay dwòn dezòmè ant 2 peyi yo. Gen anpil medsen Ozetazini ki pa kache enkyetid yo k ap dekouvri yon nouvo viris ki alafwa sanble ak grip, men se pa viris grip lan, ki sanble ak kovid 19, men se pa viris kovid 19 lan, ki bay anpil enkyetid daprè sa yo fè konnen. Pa bliye OMS te di genyen yon malè pandye sou tèt nou, sa n sot wè nan kovid 19 la se twòkèt la, chay la dèyè. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va gen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa.